Fanm vanyan sa a n ap gade sou ekran la, li voye yon gwo mesaj bay prezidan Luis Abinader. Pataje mesaj la pou l rive jwenn Luis Abinader, epi ou menm ki pa konprann espanyòl, m pral tradui pou ou pou w ka tande kisa l voye di Luis Abinader an kreyòl. La nuestra, así, la frontera va a seguir cerrando hasta que vamos a resolver la problemática para producir comida para los haitianos hasta vender afuera. Presidente Abinader, los haitianos no tienen miedo de ustedes. Somos un pueblo que tiene mucha fuerza, un pueblo, un país soberano como el suyo. Hoy en día usted va a aprender lo que es la nación haitiana, la nación haitiana que hizo el 1804 y ahora en 2023 vamos a hacer la otra liberación de Haití a través de este canal y vamos a seguir siendo escribiendo canales a través del río Masacre. Gracias. Mezanmi, men sa fanm vanyan voye di prezidan Luis Abinader. Luis Abinader, baryè a ap rete konsa, l ap rete fèmen, jiskaske nou rezoud pwoblèm diplomasi a. Nou pral pwodwi manje pou pèp ayisyen an jwenn pou l manje e pou nou vann ak lòt peyi. Luis Abinader, nou pa gen okenn krentif pou ou. Luis Abinader, jan w wè nou la, nou se yon pèp ki gen anpil, anpil fòs jan nou ye la. Yon jou Luis Abinader, ou gen pou aprann kilès ki nasyon ayisyèn nan. Abinader, 1804 se nou menm wi ki te aboli esklavaj. Ebyen ane 2003 sa se yon lòt liberasyon pou Ayiti atravè kanal sa. KP KP kanal la pap kanpe. Men mesaj la mezanmi patajel pou Luis Abinader jwenn li.